Hey, hey, hey. Na, na, na. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gad videyo sa. E pa bliye ke ou sou Meli Melo Channel, e mwen trè kontan la avè w jodi an pou m pote videyo sa pou ou. E jodi an mwen chwazi fè videyo sa se pou m montre w kòman ke ou ka download KineMaster, KineMaster a. E KineMaster pou l parèt tankou, pou l parèt san non aplikasyon an sou li. So, sa trè senp. W ap jis moute sou Google, epi w ap tape KineMaster, KineMaster APK Cracked, ok. So, e mwen pa bezwen al telechaje koz mwen gen l deja, m ap jis moute sou li pou m montre nou kòman ke l ap parèt. E ann swiv. Ok. E pa bliye abòne w avèk chanèl la pou w ka jwenn nouvo videyo mwen yo. Konsa w ap konn anpil bagay. Ok, m ap jis pran yon imaj. Ok, m ap mete l. Dakò, m ap pran sa, yon tèm. Ok, m pa bezwen mete sa paske m pa vrèman bezwen. Ok. E m ap jis pran yon mizik. Ok. Ok. M ap jis ajoute yon imaj pou m ka fè l pi long. Dakò. E pa bliye abòne w. Kòm mwen twò pran imaj sa, mwen chwazi di. Ok. So, gade la. W wè kote m ap tape la. Si w al fè yon diferans ant aplikasyon sa m ap montre w la la avèk lòt sa w ap telechaje sou Play Store a, se de bagay diferan. So, mwen konseye w telechaje l koz ou p ap, moun p ap bezwen konn sou kisa w fè videyo, ou jis gen yon videyo, ou jis lage yon videyo, konprann? M pral montre w sa trè senp. Ke non an p ap parèt nan sa la. Ok. W ap jis moute sou Play, pa bliye, w ap jis moute sou Play, e sou Google. Apre sa, ou tape KineMaster Cracked. Konsa, aplikasyon ap parèt san non an ladan. So, m ap li pou ou wè. Ou ka wè kijan l ye, li pa gen non ladan. Ok. E pwochèn videyo m ap montre nou kòman ke nou ka kreye yon ti videyo sou KineMaster. E m pral li ti bout videyo sa pou ou, w ap wè kòman l ye. Ok, m ap play li. So, wè, gade tout awolon, w ap wè li pa gen okenn non ki make KineMaster ladan. So, mwen te trè kontan la avè w pou m pote videyo sa pou ou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. E pa bliye abòne w avèk chanèl la. Konsa w ap jwenn tout lòt videyo m ap lage yo. Mèsi anpil dèske ou abòne w avèk chanèl la e ou like paj la.